devan ministè Enteryè jounen jodi a? A, men sa, jan peyi sa ye la, pa gen pakèt ti jèn. Yo kanpe, yo nan lari, y ap goumen, yo pa ka jwenn anyen, paske kòb ap gaspiye, ap voye kòb bay tout kote. Nou menm, nou di nou bouke, nou bezwen travay, nou bezwen manje, nou pa ka fè anyen nan peyi a. Nou pa jwenn, nou pa jwenn. Yon pakèt granmoun k ap mete, y ap dirije peyi, yon pakèt granmoun, gade nou, nou ak tout san nou sou nou, nou pa ka travay. Lekòl, lekòl. Nou menm, objektif mouvman sa ki fè nou te vin nan peyi a, nou menm, nou pa ka ti jèn ki fini lekòl, antan kòm nou pa ka jwenn travay, toupandan ou pa fè, si nou te moun ki ap kenbe zam, ou t ap wè lontan yo t ap gentan rele nou pou yo ban nou travay. Men, kit nou pa fè bri nan lari a la pou yo tande nou, yo p ap ban nou travay. Sa k fè nou vin devan Enteryè a la jounen jodi a la, se paske nou menm ti jèn nou, nou p ap travay, nou bezwen travay, se sa k fè la, Nou bouke anba chomaj la, mezanmi. Nou pa t ap batay pou mizè, grangou, chomaj. Nou t ap batay pou yon chanjman de vi. Travay n ap mande, mezanmi. Nou te nan goumen an. Se kanpe batay li ye, paske nou menm nou t ap batay, se pou n soti nan grangou, mizè, chomaj sa ke n ye a. Se travay n ap mande, nou pa kapab ankò nan soufrans nou ye la. Mezanmi, nou bezwen peye lekòl pou pitit nou, nou bezwen yon kote pou n dòmi. Se travay n ap mande, travay n ap mande pou lari Voltaire. Nou bezwen travay, nou nan grangou, nou nan mizè. Nou nan chomaj, ensekirite, e travay n ap mande. Nou pa nan kesyon negatif e pozitif la nou menm, se poutèt sa n ap batay. Nou pa ka ap fondre nan negatif la. Mezanmi, se travay n ap mande. Donk si nou pa jwenn travay sa, donk pou kilè nou la? Chak jou, chak jou n ap la. Paske nou menm, se travay nou bezwen. Pa kite Enteryè an repo paske fò nou bezwen travay pou nou travay. Nou bezwen manje. Se travay nou bezwen. Fòk nou manje, nou gen timoun pou lekòl, nou pa ka voye pitit nou lekòl. M pa ka dòmi lakay mwen, nan lari m ap dòmi. Nou. Li se òganizasyon de baz ki la pou bèlè ki la sanble nou pou tout kalte moun nan. Mwen twazyèm vwayaj la, twazyèm vwayaj la e sa n pral ba yo. Fò yo reponn nou jodi a pou yo di pou ministè a di sa l ap fè avè yo. Sa l ap fè avè yo. Paske ti jèn gason ki leve li pa ka travay, yo mete li deyò lakay li, nan lari l ap dòmi. Ki ministè pou voye jèn? Nou di apre sa la, depi yo pa reponn nou jounen jodi a la, nou pral ba yo sa. Lajenès bezwen travay. Nou peyi nan chomaj, ensekirite, lavi chè, nou menm nou poko gate nou menm. Nou bezwen travay. Se jèn peyi a ye, nou al mawon Chili, nou pa gen peyi de rezèv. Se nan peyi nou pou nou travay, pou mete nan peyi nou. Nou di avèk avans penti yo pou l gade nou menm ki deyò a la pou l wè sa l ap fè avè nou. Mèsi. Sa premye etap la. Sa se premye etap la. Avan tou, avan avètisman, avan tou, nou menm, n ap mande travay. Avan tou, si se pa sa, n ap ba yo kouwòn. Sa se kouwòn nan nou pote la, men kouwòn nan, men kouwòn nan nou pote la. Nou bezwen travay, nou bouke, men kouwòn nan mezanmi, pase nou menm, nou te dèyè barikad la, se ap di nou, men eksteryè l nou pa itil, barikad la pa itil nou, nou bouke nan grangou mizè chomaj sa. Se travay n ap mande, nou pa kapab ankò, nou pa kapab chita, se travay nou bezwen, travay n ap mande, mèsi. Barikad la toujou chenn pou nou. Alò nou menm, ti rès ministè sa yo la, nou t ap batay, se pou yon chanjman de vi. Des hommes honnêtes, des hommes qui a une personnalité. Anpil nèg ki al lekòl, nou refòme nou antanke nèg geto. E jèn gason ki fè inivèsite, jodi a nou pote mouvman nou devan minis enteryè a. Nou vin di nèg sa yo, jèn nan bezwen travay. Jèn nan bouke avèk zam nan men yo. Jèn gason sa yo bezwen viv. Manje pa ka yon liks nan peyi tankou Ayiti. Ebyen, jodi a se premye jou a. Men, si yo pa tande nou, twazyèm jou a, li p ap pase konsa. Mèsi laprès.